Fednaelle. Li genlè panse mwen gen yon pwoblèm a Fednaelle. M pa gen pwoblèm a Fednaelle. Moun nan genlè li pa renmen Fednaelle, men depi w wè l wè yon bagay mal de Fednaelle, li fè screen yo, li voye ban mwen. M pa ta ka gen pwoblèm a Fednaelle, m pa ta ka rayi Fednaelle. Menm fanatik Fednaelle yo, majorite ladan yo se fanatik mwen. Paske koz Fednaelle soti Lagonav, anpil moun Lagonav apresye m, yo apresye Fednaelle. Prèske tout fanatik mwen se fanatik Fednaelle. Prèske tout fanatik Fednaelle se fanatik mwen. M pa gen kenn pwoblèm a Fednaelle. Ok, mank de matirite te ka fè m di yon tenten, yon voice an prive, ankouraje yon zanmi m te wè ki te gen anbisyon ki t ap kriye. M t ap m jis voye yon voice pou m ka ankouraje zanmi m. Se konsa m ye mwen. Depi yon bagay m byen avèk yon moun, m bezwen anime w, m bezwen fè w kè w kontan, m bezwen fè w santi w byen, m ka voye yon voice ba ou, pale yon pakèt kaka pou m jis fè w leve pye w, anmase karaktè w, m fè w santi w byen, se konsa m ye. M renmen motive moun. Lè m byen avèk yon moun, m renmen motive moun nan. M pa konn kòman mo yo di, nou konnen kreyòl mwen pa bon. Kòmsi m pa renmen lè moun nan rete nan strès, lè l ap pale w de jan moun nan maltrete li, epi l ap pale w de moun nan, ou jis voye yon voice, ou pale tenten de lòt lan pou ka fè l santi l byen, pou ka fè l santi w kanpe nan bò pa l la. Ok. Djoulie dènyèman an, se pa menm Djoulie ankò la, se yon lòt Djoulie ki vrèman diferan. M p ap tonbe nan pyèj sa yo ankò, epi pou yo pran vwa m pou yo voye nan lari. Ok. Sa yo p ap rive m ankò. M p ap pale de mal de lòt aktris, m p ap pale mal de lòt atis. Tout moun ap fè travay pa yo nan gou pa yo. Ok, m te vle motive manzè. M te vle fè manzè konnen ke l ap viv tou. M te vle fè manzè santi ke li se yon aktris tou. Menm jan a lòt aktris yo. But nan sans, li te adikte ansanm avèk tifi an lè l ap pale de li. But m te vle motive li, m te voye voice lan, m pale règ kaka, epi yo met voice lan nan lari. M pa ret, m pa pè kenn moun, m pa ret a kenn moun. Djòl mwen pou mwen, bouda m pou lapolis. But, vwala. Epi an Ayiti, pandan nou te gen amitye an, e li twò djòlè. Ou konn lè yon moun anvi w konn lakay li, moun nan anvi w konn kay li pou w ka wè sa k lakay li, pou w ka wè kijan kay moun nan bèl. Ou konnen lè yon moun anvi, anvi, anvi w al lakay li, moun nan anvi pou w al lakay li, moun nan kèt, m ap santi m kontan si Djoulie al lakay mwen pou Djoulie wè kòman anndan kay mwen fèt. Enben m te wè manzè gen DCO sa nan vi li, li te bezwen pou m konn kay li. M pa janm al dòmi lakay li. M pa janm ale. M al Ayiti, m te fè rezèvasyon otèl, li te twò ta. M pa t gentan jwenn, m fè l ta, m pa t gentan jwenn yon kote nan otèl m te vle desann nan. Moun k ap konnen kay ki malerèz mwen te dòmi. M manje avèk yo, m dòmi ansanm avèk yo nan demen m ale nan otèl paske m se yon moun ki pa renmen fè nwa, m ale nan otèl. Epi moun sa a, lakay li bèl, byen bèl ann Ayiti, m pa desann lakay li. Non, gen de bagay ou wè yon moun ap chèche nan ou, l vle w desann valè w, li vle pou al dòmi lakay li, fò pa al dòmi. Pa wè paske kay moun nan bèl, pou wè kay lòt moun nan lèd pou gentan di, ah m pral dòmi kay manzè paske kay manzè. Non cheri, se videyo l bezwen fè, li bezwen fè videyo pou yo ka konnen, pou yo ka konnen sipèsta Djoulie desann lakay li, pou yo ka konnen kòm chak lè l vin Sendomeng. Li desann lakay mwen, li dòmi lakay mwen, but li te bezwen m fè menm bagay la. Non! M pa fè l! Poutèt kisa w konnen m pa fè l? Paske depi lè l lakay, depi li toujou ap di, oh, lè w al lakay mwen, m ap ba w bon akèy, m ap sesi. Manti, foulay! Foulay, li p ap ban m bon akèy vre, se jis li bezwen m al wè kay la, li bezwen m al wè kabann nan, li bezwen m al wè kisa k anndan kay la, li bezwen m al wè kijan kay la ye pou m ka di, oh, wow, w ap byen viv. DCO sa, m pa konn kijan yo di DCO an kreyòl. DCO, m pa konn kòman yo di DCO. Lè yon moun DCO yon bagay. DCO, DCO, DCO. Lè yon moun gen se, lè yon moun anvi yon bagay, swaf yon bagay. Ok. Lè yon moun swaf yon bagay, swaf sa, manzè ap mouri ansanm avèk li. Li te swaf sa de mwen pou m t al lakay li. Li te swaf, swaf pou m te dòmi lakay li. Li te swaf pou m ap enjoy ansanm avè l lakay li. Li te swaf pou m kouche bò kote l lakay li. Non. Bondye. M sonje jou Tachi mennen m al fè yon mekòp. Te gen yon moun ki t ap vin fè yon mekòp pou mwen, moun nan pa vini. Manzè ban m yon ti dam ki konn fè mekòp byen an Ayiti. M di, a, kite m fè mekòp la nan lakou a. Li te kòmanse fè nwa. Li di, non, antre, m ap klere telefòn nan pou w bay sesi sela. M annik fin fè ti mekòp lan. M annik fin fè ti mekòp lan. Mwen li fin fè ti mekòp la gade. M pran machin, m di bon, pye m sa m te mande m pa t ba ou. E si m te dòmi lakay li yon jou, li t ap avili m. Li t ap avili m sou entènèt, li t ap di m te konn vin dòmi lakay. Men malerezman, m pa t gentan al dòmi lakay. E sa fè m di nou nan lavi timoun, pa gade bagay lan paske l bèl. Pa renmen bagay lan paske l bèl. Men renmen l paske li vle yon chanjman pou ou demen si Dye vle. Renmen l paske demen si Dye vle ou ka konte sou bagay sa. Renmen yon bagay demen ou ka konte sou li. Renmen yon bagay demen si Dye vle ou di kèt, m te bon m te goumen pou li. Lavi mande sa. Lavi mande fò w tchike bouda lavi, tchike bouda lavi. Ou vire l bò sa l pa bon, tchike bouda lòt la. Ou vire l lòt bò a l pa bon, tchike bouda sa. Tout moun. Oh Julie bouzen, e dyaspora sèlman l ap leve Sendomeng wi. Ou konn sa Bondye fè? Tout sa k te konn ap di e bouzen m ye a, e dyaspora sèlman m ap leve Sendomeng? Bondye ou voye vin Sendomeng vin leve dyaspora. Bondye ou voye Sendomeng vin leve dyaspora, kisa y ap fè? Kisa y ap fè? Bondye ou fè ou vin Sendomeng vin leve dyaspora. Hein? Kote Bondye voye w? Li voye w Sendomeng vin leve dyaspora. Epi w al nan dechoukay an Ayiti. Al nan dechoukay an Ayiti. Ale, al nan dechoukay an Ayiti. Kounya la. Yes. M pa gen pwoblèm avèk yon moun ki fin lekòl, ki aprann yon metye. M pa gen pwoblèm avèk yon moun ki fin lekòl, ki aprann yon bagay. E si w ta fin lekòl tou pa aprann yon metye, mwen konseye w al aprann yon bagay. Paske gen anpil moun ki fin lekòl, gen anpil moun ki aprann yon bagay, nan moman an, m fè efò pase yo. Ou konn sa k fè sa? Paske chak moun gen etwal pa yo, chak moun gen plas pa yo nan mond lan. Ok? Ou te gen dwa fin lekòl, ou aprann yon pakèt bagay, ou pa ka travay. Ou te gen dwa fin lekòl, ou pa ka fè anyen ansanm avèk vi w. Ou te gen dwa fin lekòl, ou pa gen talan ke mwen genyen. But toujou bat lè w fin lekòl pou aprann yon bagay. Menm si w aprann yon bagay, ou pa ka travay sou li, aprann yon lòt bagay. Menm si w aprann yon lòt bagay, ou pa ka travay sou li, tcheke yon lòt. Ou mèt travay bagay ou pa t aprann. Chache lavi an, bouske lavi an. Paske gen de moun ki fin lekòl, yo pa aprann anyen avèk fin lekòl lan. Yo pa ka menm fè yon diskou an fransè. Yo pa ka menm fè yon live pou yo ta fè 5 minit ap pale fransè. Lè, yes, m konnen se pa fransè, se pa lekòl ki moute moun pa. Paske m pa konn nan ki zòn egzakteman w rete. Ok. Live lan te koupe talè an bebe m yo. M ap salye tout moun ki fenk parèt nan live lan. Mwen m son moun, kòman m ye? M jis son moun, m pa gen dlo tanperaman non, but lè yon moun fè m tenten, moun fè m kaka, m pa bay moun nan.